Leta ayisyen pa enterese nan batay kont ensekirite. M redi l ankò. E m ka di pire ke sa. Leta ayisyen alèz nan sitiyasyon ensekirite. M ka di pi mal ke sa toujou. Leta ayisyen fasilite ensekirite. M pral di nou 12 konsiderasyon ke m fè ki fè mwen di sa m sot di a. Ki kote ke gen leta k ap lite kont ensekirite, kont gang, ki pa gen yon kò entelijans pèfòman k ap travay? Okontrè, ou gen enpresyon dènyèman yo arete yon ekip de moun yo di k nan yon bagay entelijans, bat tout se kidnaping ke yo t ap fè. Sa vle di ke, kijan nou fè sekirite a menm? Sa di jan chèf yo ap sòti avèk yon bann nèg a zam bò kote yo. Kot entelijans lan? Menm jan prezidan an mouri epi w tande yo di w depi 6 mwa asasina a t ap planifye, men pèsòn pa okouran paske pa gen entelijans k ap travay. Nou pa ka fè sekirite avèk zam sèlman, men avèk entelijans. Sa vle di de moun ki ap enfòme, ki tout kote, ki nan tout espas, ki konn tout sa k ap pase. Nou poko sou anyen serye ke n ap regle. Nou poko sou anyen serye. Twazyèm rezon ki fè m di ke nou pa enterese a bagay ensekirite, Leta a. Paske jiskaprezan nou poko wè vrèman de gwo materyèl, materyèl an tèm de veyikil, materyèl an tèm de teknoloji ki ap achte nan batay kont ensekirite. Fò m ta wè nou pran yon kòb n achte yon elikoptè. Fò m ta wè sa, men m pa wè sa non. Okontrè m wè se yon bann machin y ap fè leta kado, men ki pa ni blende, ni de gè, ni anyen ditou. E konsa nou pral batay kont ensekirite a. Fò m ta wè efektivman nan bidjè a pou n di ke dezòmè n ap pran kòb pou n achte 2 elikoptè. Paske gen de zòn ki tèlman difisil pou ke moun yo rantre, polisye yo rantre, nou pa ka voye yo nan machin, whatever sa l ye a, n ap bay ekipman pou sa. Dat ou tande gen pwoblèm ensekirite nan peyi a, bagay sa pa enterese nou. Katriyèmman, anpil moun sijere pou ta gen yon kò espesyal pou kapab lite kont gang yo e pou kapab fè operasyon, fè penetrasyon. Dèfwa yo menm pran moun ki nan kò ki pa espesyalize a sa, ki pa nan demantèlman. Ki rezilta ou pral genyen? Gen de moun, ou met zam nan men l pou l ap lite kont gang pandan ke l poko janm yon fwa te tire yon katouch kòm polisye, paske l pa nan domèn sa a. Ou ankò de twa grenn ki bon yo, yo tèlman itilize yo maten, midi, swa, yo epuize, yo fatige. M gen feedback yo. Fòk ta gon kò pou sa. An atandan ke nou gon lame, bon. M pa konnen, m pa rele sa lame paske m pa wè. Pandan m ap di sa, li gen kòb nan men l. M pral moutre n talè, m pral prezante nou ki kantite lajan ke lapolis avèk lame ayisyen resevwa pandan 5 dènye ane yo. Kontinye pataje emisyon an. Senkyèm eleman ki fè ke m di nou pa nan batay kont ensekirite, se ke w pa santi ke kondisyon polisye yo vrèman ap amelyore. E tout fristrasyon ke yo genyen pou lè yo mouri, pou yo bay lajan, pou yo bay madanm yo lajan, etsetera, yo pa rezoud. Donk fristrasyon yo la. Kijan moun sa a motive pou l batay lè ke sitiyasyon l osi prekè? Batay kont ensekirite a gen sa ladan tou, amelyore kondisyon vi polisye. Sa se bòn nouvèl pou polisye yo. Men m gen movèz nouvèl pou yo tou. Sizyèm, batay kont ensekirite, se osi se batay pou netwaye lapolis avèk polisye ki nan gang. Nou pa wè sa. Fò m ta wè chak semèn gon lis moun ke yo di yo met deyò, non sèlman met deyò, men k al nan prizon paske yo jwenn ke yo gen lyen avèk gang. Se fasil wi. Se trè fasil. Pou enfòme, pou konn ki moun ki nan gang, ki moun ki pa nan gang. Y ap itilize telefòn, y ap deplase, etsetera. Fasil. Bagay sa pa enterese nou. Fò m ta wè sa. Moun yo di w chak gang gen polisye. Etsetera, etsetera, etsetera. Men kiyès yo revoke? Ou gen enpresyon se sof si yon polisye ta nan operasyon kidnaping menm epi te ka arete l. Sa enpòtan. Sa montre w ke pa gen sinyal k ap voye tout bon, an tèm de volonte reyèl. 7, Leta pa enterese a sekirite, rezon, paske nou pa wè pèsòn, moun a vès, moun a kòl, fanm ki gen bèl wòb, ke yo arete nan lyen yo avèk gang. Tout moun konnen. Gon ekip de moun politik, gon ekip de moun nan prive ki gen lyen avèk gang. Tout moun konnen. E yo itilize telefòn pèsonèl yo pou yo pale avè yo. Nèg a senatè, nèg a depite, nèg a minis, nèg antouraj prezidan, nèg a sektè prive, moun yo konnen. E nèg yo tèlman pa jounalis tou. A, gen de jounalis tou ki pale ak gang yo toutan. E yo deplase, y al lakay yo. Se fasil pou jwenn sa avèk telefòn. Yo pa arete pèsòn. M pa janm konnen yo arete moun a vès, a kòl, avèk bèl wòb ki gen lyen avèk gang. Bagay la se yon spageti li ye. Moun yo alèz nan sitiyasyon an. Popilasyon an k ap soufri. Kijan aktivite dwòg ap ka kontinye fleri si pa gen ensekirite? Pa janm bliye sa. Tank gen enstabilite ak ensekirite, komès dwòg fleri. Ok? Mentnan, lè w konnen tout lyezon ki genyen ant pouvwa, nèg ki gen pouvwa, nèg ki met moun sou pouvwa, avèk moun ki dè patwon de dwòg, ou ka fè konklizyon an pou kò w. Lè pèsòn pa ka pase Matisan an, dapre w, moun ki pou pase yo ap pase. Moun ki pou fè komès yo ap fè komès. Se djòb pa m pou vize popilasyon an. Onzyèm rezon, ensekirite a pa enterese Leta. Paske gon ekip de nèg nan antouraj pouvwa, depi sou kòmanse sou prezidan Jovenel, Martelly jiska jodi a, chak fwa lajan Leta bese yo pa jwenn pou yo vòlè, fòk yo fè krim sa yo pou yo fè kòb. Fò yo fè kidnaping pou yo fè kòb. Swa pou al fè eleksyon, swa pou voye kòb pou pitit yo a madanm yo, swa pou achte lòt kay Sendomeng, swa pou sere. Chak fwa lajan Leta a bese, pa gen kòb, pa gen kòb nan Leta a menm. Pa gen kòb, pa gen pwojè. Paske peyi a pa gen chantye ankò. Paske avan te gen Petwokaribe pou moun vòlè. Te gen gwo envestisman la, Leta ap fè wout, kisa sa. Pa gen yo ankò. Pa gen kòb pou sa ankò. Donk, pa gen nèg k ap fè komisyon sou wout ankò. Pa gen nèg k ap fè komisyon sou pon ankò. Pa gen chantye an kou. Donk, fòk moun yo jwenn lòt fason pou yo fè lajan. Kòm se yo k ap dirije yo ankò, gen pòch yo k ap dirije, yo fè krim sa a, yo ranmase kòb nan men popilasyon an, ranmase kòb nan men klas mwayèn, tout moun fin kite peyi a, dyaspora voye kòb pou yo, y ap sere lajan. Kidnaping ak ensekirite gen yon fonksyon de rantabilite pou moun fè kòb. Fò n konnen l. Li pa sèlman yon kesyon politik. Se osi pou moun fè lajan. Notaman moun ki gen pouvwa e k pa gen ase kòb pou yo vòlè nan Leta. Mwen di bagay la jan yo ye a. Bondye nan syèl la ap pwoteje nou. Douzyèm, ensekirite se chwa. Paske gen gang, ranfòse gang, alimante gang, se mwayen pou moun fè eleksyon lè pa popilè. Nou wè l deja nan peyi a. Lè yon nèg pa gen moun ki senpatize avè l, lè pa gen moun ki renmen l pou sa l ye, li pa gen popilarite nesesè pou l al nan eleksyon, li itilize gang pou kapab kreye posiblite a pou li. Donk gang se yon opsyon lè ke n santi ke nou pa ka gen eleksyon avèk fòs pa nou. Epi tou, si gen bon eleksyon ki fèt san pa gen vyolans, gen moun ki p ap janm chèf. Nou klè sou sa.